Kòman nou ye elèv mwen yo? E nou ap fè ti enstalasyon la, paske m gen yon machin m ap refè la, m gen yon Windows ki t ap ban m anpil pwoblèm. La, m gentan fin ok la, m ap update. Ou konnen fòk ou update li yon fason pou Windows la pran tout sa ke l bezwen yo, ou konprann? Ebyen, e sa k fè ke nou wè m poko lage leson gita. E travay n ap travay, ok? N ap travay pou nou kapab pote bon bagay pou nou. N ap travay. E tout ti mesye k ap pale yo de pedal yo. E lè m lage videyo GT10 lan, gen anpil nèg ki gen GT8, GT7, GT6, ou konprann? E GT1. Monchè, e toujou menm fòmil lan pou nou fè son. Men ki sa k pase? Dèfwa pedal sa yo, lè yo pi piti, e yo pa vin avèk pil pil e patch yo. Ou konprann? Machpye ou wè yo. E dèfwa, li, pou fè son, li anndan l. Anndan l pou antre nan memwa, ou konprann? Ou antre nan paramèt la, w ap wè se menm fòmil lan. W ap wè se menm fòm nan pou ou kapab fè son. Ou konprann? Li vrèman enpòtan pou ou kapab gade videyo GT10 lan, paske se bòs li ye. Bòs la li menm se yon sèl fason ou fè son sou li. Tankou wè gen zanmi ki ekri mwen, m gen yon frè ki swiv mwen, ki te voye yon, ban m fè yon ti tande yon koris li fè. Li tande videyo pa m nan, men li menm li gen yon GT100, m kwè. Li di lè l gade videyo a vre, li wè yon vye ti chanjman, li pa t ka fè son, li gentan bagay, li gentan fè yon koris, li voye ban m tande, m wè se yon koris ke l fè. Ou konprann sa pral rive, kounye a la fòk li met ti delay, yon fason pou l gen ti delay li ki pou ba l gou. Ou konprann, te kapab di se yon manje w ap fè, fò w met ti magi, ou konprann, pou kapab ba l gou. Ou konprann, aprè sa pou w al nan ekwalizè a pou si l gen twòp low, pou w bese nan low a, pou w bese nan high la, si l gen twòp high, ou konprann, yon fason pou w kapab mete l nòmal. E se toujou menm demach yo. Pou nou pa al twò, kòmsi m te kapab di w, twò al bay tèt nou twòp pwoblèm, si ke nou pa kapab fè son ladan l. Paske m deja di nou sa, bòs la li menm se menm demach yo. Li pa gen lòt demach, se menm demach yo. Imedyatman ou fin gade demach GT10 lan, mwen menm m gen yon bòs Mi 25 la, m ap fè yon videyo tou sou bòs Mi 25 pa m nan, kote bòs mwen an, men bòs mwen an, e m ap fè yon videyo sou li, paske gen moun ki genyen tou, yo di yo ta renmen m lage videyo a. M ap fè videyo a, n ap toujou, nou pral wè prèske menm bagay m fè ladan yo. Se prèske menm bagay, se sa k fè li enpòtan pou nou aprann sa yo dabò avan ke nou fè lòt bagay, ou konprann? Paske m te di nou sa nan videyo a, m di nou, fè son sou pedal, li pa depan de nivo mizik ou, ok? Ou ka wè yon nèg pa menm konn jwe mizik menm, li fè son sou pedal. Depi l gen nivo nan, sitou nan son. Ou konprann? Li kapab fè son sou pedal. Men se pa tout moun, li ka nan son tou, li pa kapab fè l, ou konprann? Ebyen se sa k fè li enpòtan pou nou gade videyo a, gade videyo a, epi n ap konprann li. Se sa k fè m te pran tout san m pou m te fè videyo a yon fason, paske m te wè anpil kòmantè, mwen menm se konsa m ye. E m wè gen yon patnè ki di, Maestro a lage sekrè a. Ou konprann? Se pa sekrè m lage nèg pa. Se mwen menm, lè m konn yon bagay, nou wè m ap moutre nou, ke m moutre nou ak tout kè m. M pa nan moutre nou kòmsi m ap pase kochi, e ou konprann, fè videyo pou nou ka, pou m ka fè view, non. Nou wè menm leson gita m ap fè. M fè yo trè dousman, yon fason se moutre m ap moutre nou. Ou konprann? Se yon bagay ke m ap moutre nou ak tout kè m. Ou konprann? E sa k fè si nou vle pataje, ke nou pataje. Si m ap pataje lanmou avèk nou, nou menm nou pa vle pataje, nou pa vle like. Sa rele konsyans. Si ke ou pa gen lakay ou, ou kap aprann, ou pa janm ka rive lwen tou, ou pa janm kapab gen yon bèl kapasite, fòk ou renmen m dabò. Pandan m renmen w, m ap voye videyo pou ou, ou konprann, m ap pran san m, m ap eksplike w men sa pou w fè. Epi m konnen videyo sa m fè a, l ap fè anpil mizisyen mal. Gen mizisyen k p ap fè l, ou konprann? E gen anpil mizisyen, nou te wè nèg ayisyen yo fè sa? Fasil? Nou pa t janm wè nèg ayisyen yo ap fè son sou pedal pou moutre kòman pou moun fè son sou pedal. Si l byen avè w, l al lakay ou l fè son sou pedal pou ou, oubyen w al lakay li l fè pou ou. Ou pa t janm wè bagay sa. Se Léger Guitar t vin avè l. Nou tout ka wè sa. Depi lè m kòmanse, m toujou ap moutre nou kòman pou nou set up ti pedal. E m te gen yon ti pedal Boss GT1, Te gen anpil moun ki te renmen l, yo te toujou ap ekri m, Maestro, Maestro, m wè pedal ou a li sonnen byen, a kisa w ap jwe, a kisa w ap jwe? M te toujou di avèk yon bòs GT1 ke m ap jwe, m te kòmanse fè ti videyo. Depi lè sa a, m ap moutre nou. Se yon fason, m ta renmen nou tout sonnen byen. M ta renmen nou tout sonnen bèl. Ou konprann? Nou wè ke lavi pa long vre. Nou wè gon bèl jèn gitaris, ou konprann, ki t ap fonksyone ansanm avèk nou la, nèg pa, epi nou, kisa nou tande? Nou tande lanmò, li pase pran l, ou konprann? E menm jan, se menm jan si m ap moutre nou, li menm tou li t ap moutre nou tou, e si n ap fè egoyis avèk lòt moun ki bò lakay nou, n ap fè egoyis, nou p ap janm kapab avanse. E sa k fè mwen menm, m pa neglije pataje ti videyo ansanm avèk nou. Ou konprann, nou konnen se nan pataje videyo sa, se li menm ki pou fè nou, se li menm ki pou fè nou avanse. Ebyen, se sa k fè m di nou, m ap vin avèk lòt bagay tou pou nou kapab enjoy nou, ok? M ale, m p ap fè videyo a twò long. N a pataje ti mesaj la avèk tout zanmi nou yo. Di yo Léger voye mesaj ba nou. L ap vin avèk lòt tutoriel pou nou, yon fason pou nou kapab avanse vè lavan. One love.